konprann van an rèd anpil. Ou wè kote n ap gade la? N ap gade bouk Sen Michèl. E san koupe videyo a, m annik vire videyo a konsa. Mwen bay tèt mwen isi, n ap gade bouk Dondon. De bouk Dondon. N ap gade bouk Dondon. Monchè, m soti lwen vre. Nèg andeyò se mistè, m soti lwen. M ap gade bouk Dondon. M annik vire m di w. Epi ou bay tèt ou pou Sen Michèl. Lè m anba isi, ou wè kote m soti. M soti anba isi, kote ou wè gen tè blanch lan, kote ou wè m bay zoom nan. Kote gen de pye palmis yo kanpe a. E la m soti, m pa fèt la serye, men se la manman m soti, m pa fèt la. Men se la manman m soti, m te vin nan bitasyon manman m. A di lè m anba kot manman m nan, m jwenn siyal moun, siyal Sen Michèl. Men lè m anlè tèt kote m ye a la menm, se siyal Dondon m jwenn la. A di wè la, m andeyò serye men, afè siyal, m tande pale n siyal la, salut n'oubliable. Men kote m ye la, si m ap pre Sen Rafayèl, m oblije pase isi. M te m fè sa. Men si m gen kòb nan men m, si m ap di m ap pase pa Sen Michèl, bon, Sen Michèl ap pi lwen. M ap oblije pase Dondon. Ou wè Dondon? Depi m annik desann nan ti kay sa yo la, nan ti wout sa w ap gade la, m file anba la, m desann la. Lè m rive anba a la, nan bafon w ap gade, ou wè ti kay ki anba nèt yo la, ki klere anba nèt la. Depi m rive la, m ap pran moto, lage m nan bouk Dondon. Epi sa w tande a tou, epi m Sen Rafayèl. Paske m te di w la, di m, nèg andeyò byen se vre, men se pwoblèm nou, pa gen pwoblèm siyal kote m soti.